M vle nou gade sa, yon bagay k ap pase la. Correcto. Bachillería y pasapalabra en la F. Li prèske fini. De tarea. Rojo en pantalla. 22, ¿no? 22. Vamos, se va. Sa m vle fè nou gade la. Ya tiene que arriesgarse, ¿no? Misye ret 20 segond. Anotar las dos. Li gen 20 segond, li gen 2 l ka jwenn la toujou. V primero. Depi l ta fè 21, malgre l gen 4 ki pa bon, malgre l gen 4 ki pa bon, li gen espwa toujou. Misye li menm, li gen 20 pwen, li gen 2 sèlman ki pa bon, li gen 5 segond. Malgre l ap mennen, l ka pèdi. Se va G, sitio. Galapagar, pasapalabra. S, correcto. La. Galapagar, sitio donde E kounye a li ka gen. Pase lòt nèg la p ap gentan fè 2 pwen li menm. 21 tiene dos fallos, podría, claro, fallar en las dos matemáticamente, ¿no? Ah, o sea, se sigue jugando. Así que tenemos que dar una vueltita más. Vamos, Consuelo Molina, rojo en pantalla. Wè, malgre tou, kòm, malgre l gen plis chans pou l pèdi, wi. Men kòm li ret 2 sa yo ki poko pèdi, 2 sa yo kò jòn abriko yo, yo kite jwèt la ap jwe toujou pou l pran chans li. Pase si l fè 21, yo empate, malgre tou l ap pèdi paske l fè 4 fot. Parota, pasapalabra. La E, V, V me dijo. Parota. Varal. No, no, no. Era una Kounye a l pèdi. Composición está bien, con esa nota en la 20. La para muy larga. Dja li pèdi. Varal. Malgre l ret plis segond, men lòt la te gentan fè plis pwen pase l. No creo que existan todos. Li pèdi plis. L ale.